De su marido. Saiu. Foi pra onde? Yo, man. Depi maten. Posso fazer uma pergunta? Depi maten nèg nan lari, men. Depi maten nèg pa lakay. Oh! Onde você? Baz! Talè, talè. Baz ou menm ki fè m sa, e frè m ou ye, poko baz. Kisa? Sa k pase? Yo, se tankou frè m konsidere w wi men. Bon m pa la monchè ou lakay mwen, ah ou touye m monchè, m pa la ou lakay mwen men pandansetan madanm mwen nan pwoblèm avè m monchè depi maten mwen deyò men ou kò tounin lakay mwen men. Api. Men kisa men, kisa men, sa k pase? Bon m fini monchè m vin wap manyen madanm mwen monchè men. Yon zanmi konsa. Ah monchè, pa fè m sa monchè, ou sanble frè m monchè men, se pa sa w ta fè m monchè. Ah, bon m di w monchè men. Pou mwen, kisa sa ye menm? Kisa sa ye? Ou touye m monchè, ou touye m monchè, mwen kraze m ou touye m. Kot kouto m kite la gad. Misye touye m monchè.